Èske zozo gwo? Ou konn wè zozo m deja Kada, sa w ap fè m la? Li pa t rèd. Lè w te voye l la, li pa t rèd? Menm lè sa, m pa ka fè l rèd. Kòm m pa fè konba m rèd. Se ke m pa nan relasyon. Gade bouch Louko epi bat laponyèt. Adjò kaka santi. A kwen manman w ye Kada? Se sa. Kada fè kat tè nan bounda manman w de. An sa renmen de. Gyèt manman w. Mesye ki mesye sa? Kòman l fè maledve konsa? Konnen gyèt manman w bounda mouch. Ex mari m. Eh bounda mouch ou an, bounda latrin ou an. M t avè l. Li joure m nan bouda twòp m kite l. Santi. Oh! Oh! Ok, e kwa w te di se pou yon fi l ye? E kwa w te di se pou yon fi l ye? DG, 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 m te gentan di m ap desann DG. DG. Ben sa voye pye jem DG, fò poze DG. M gentan di w tranch masisi l ye dat 7. Li gen bèl bouch wi. Masisi l ye. Ah, m byen kontan wè sa tou. Misye gen bèl bouch. Gen prèv DG ta gentan lage mi. Bwa l laj, bouch li laj, l ap byen M di w sa deja e DG. Ou konn tèt bwa w laj. Yo fè tout, DG yo fè tout sa. Yo voye fanm vin teste m. Pou yo ta jwenn foto bwa m yo pa ka jwenn. Dayè m pa pran apèl konsa. Li t ap byen souse bwa. M pa pran apèl konsa, nou tout wè sa k gen kontak mwen. Li gon bèl Pa ekri a moun konsa non. Pa lèd ditou. Li son bèl ti gason, on bèl ti gason louko zi. Men m di nou sa deja. Wi on bèl ti gason, on bèl mesye. Boule m ap boule nou wi men menm. An nou poze nou wi G. Ret nan liy nou, ret nan ran nou. Ret nan ran santi kaka nou. Ret nan ran santi kaka nou. Konnen gyèt manman nou. Konnen gyèt manman nou. Ret Ki moun w ap joure konsa a? Voye nimewo Louko, voye nimewo Louko mwen. Bann mouda santi. Bann chawony. Oh. Chawony. Li malere. Gyèt manman nou. An nou ye la. N ap vin pran daso sou mwen. Nou wè m gen enèji. Men m fout di enèji pa pou masisi. Oh. Louko, men manmi wi. An djòl santi w lan. Jan renmen fanm sa. Moun nan santi. Oh. Moun nan kalalou. Ou te sou te date li, ou te sòt avèl deja. Gyèt manman w ap met daypè nan bounda w, a ka kenbe kaka nan bounda w. E ansyen mennaj, e ansyen.